Bonswa entènèt. Mezanmi nou salye tout fan abòne nou yo. Kòman nou ye? E mezanmi nou salye nou, nou konnen e yon gran emisyon k ap fèt chak 11 è di swa avèk Bòs Fafa. Ann chache dekouvri talan tout jèn nou yo, se la n ap kapab jwenn li. Men bèl mizik sa yo nou pral tande sou li an, se avèk nou Salmis Gadini ki di w prepare w pou retou Jezi Kris la. Abòne, like epi pataje ok. M ap salye tout fanatik mwen yo kòm nou konnen deja se Winguefy Officiel ki sou plato a m ap remèsye tout nouvo avèk ansyen abòne nou yo pa bliye like kòmante pataje video yo e ou menm kap gen pou abòne a chanèl la toujou sonje peze ti klòch notifikasyon pou lè nou lage yon video pou kapab enfòme n ap pran yon ti pòz n ap wè talè. La jeunesse en action, Winkefi Officiel ap prezante w yon bèl emisyon k ap pase sou chanèl YouTube Fafa Production 353 ki gen pou tit Ann chache dekouvri talan jenès yo, jenès yo, jenès yo. Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, depi w se Ayisyen, ou ka patisipe nan bèl emisyon sa a. Atravè mwayen kominikasyon, kòmantè, analiz, je, blag, devinèt, entèpretasyon, kesyon, konsèy, w ap jwenn tout sa yo nan bèl emisyon sa a. Pou tout enfòmasyon ak patisipasyon nan emisyon sa a, rele nou kounya nan nimewo sa yo. 8 29 675 60 53, 8 29 674 40 82, 8 49 271 75 25. Staff chanèl YouTube Fafa Production 353 ap ret tann tout jèn ki ta renmen devlope talan yo. Talan yo. Nou retounen bak, envite nou pou jodi a se Ministè MG. Donk, n ap ekskize oprè de chak fanatik nou yo, paske nou ka remake gen bri anba videyo a, jan m te anonse l deja, donk nou poko fini avèk studio a, se aranjman n ap fè, donk se sa k fè nou ka tande yon ti bri anba videyo a, n ap ekskize nou ankò yon fwa oprè de chak fanatik nou yo. Nou pral fè plas kounye a avèk envite nou ki se Ministè MG, n ap wè talè. Frè Fredman, mirak la, menm Bondye k te la yè a, se li k la jodi a. Bondye Jakòb la, Bondye twa jèn Ebre yo, Bondye pèp Izrayèl la. Olsen, Dama. Depi jou lè m fin fè fas avè w, Jezi ou konble tout vid mwen. Pafwa m santi m pral gon lòt vi. Tanpri efase tout peche mwen yo. Pafwa m te met nan tèt mwen m panse m t ap rive. Epoutan se pa sa k te nan plan ou. Jezi ou domine lespri m. Tanpri anvayi m avèk plis prezans ou. Lè w pale. Ou fè m san pozisyon. Lè w fache. Lemonn antye boulvèse. Jezi bezwen nan prezans ou pou tout vi mwen. Lè w pale. Ou fè m san pozisyon. Lè w fache. Donk, Maestro MJ, se yon imans plezi pou nou resevwa w nan emisyon Ann Chèche Dekouvri Talan tout jèn yo sou plato a la an dirèk ankò. Donk, kòman ou ye? Bon, nou byen, gras a Dye, nou santi ke nou anfòm, e dans le nom précieux de Jésus ki gen tout pouvwa. Ok, Maestro MJ, nou ta renmen ou fè yon brèf prezantasyon pou di kiyès ki Maestro MJ. Bon, mwen m se Salmis Gadini, e yon chantè evanjelik k ap chante pou nou bay Bondye glwa, lonè l merite. E nou vrèman kontan pou nou avèk ou aprèmidi a. Ok Maestro MJ, donk bèl mizik sa fanatik yo nou wè m sot ap beni nanm mwen la se yon pwodwi de Maestro MJ. Donk Maestro MJ, si yon moun ta renmen tande mizik sa, ki mwayen li kapab itilize pou li tande mizik ou yo? Bon, nou menm nou se yon youtubè, depi w ta nèk klike sou Salmis Gadini Dorelien, w ap jwenn bèl pwodwi sa yo ke ou sot tande la, e w ap jwenn plizyè bèl grenn lòt mizik, w ap chwazi sa w vle a epi pou beni nanm ou. Ok Gadini Dorelien, donk. Gardini Dorélien. M ap gade, mwen m te konn ap tande vwa dèyè telefòn, bagay sa yo, donk kounye a la m ap gade m wè s on bo gason ki devan m nan la, donk fò di Dye mèsi anpil, s on bo gason, potorik gason m wè k devan m nan la. Wi, animatris nou, nou vrèman kontan pou bèl grenn pawòl ou di a. E bon, lè m di w sa, bon, menm mwen menm m si tèlman santi m s on bo gason, bon mwen m fè djòlè pou tèt mwen. Ok maestro MJ, donk aprè mizik ou vann sou chanèl ou a, èske ou pa gen lòt tip de pwodui ou difize sou chanèl ou? Bon, nou vann pwodui pa nou, ki se mizik pa nou ke nou fè, epi nou fè adorasyon tou. Nou menm nou fè anpil adorasyon, se sa k fè w ap wè sou chanèl la, ou jwenn nou kòmanse avèk adorasyon pou pèp la al beni nanm yo, pou ale defoule yo dan prezans Senyè a. Ok maestro MJ. Mwen ta renmen ou entèprete youn nan mizik ou yo, nan pwodui ou yo sou emisyon Ann Chèche Dekouvri Talan Tout Jèn. Bon, mwen gen yon grenn mizik ki titre Prepare w pou retou Jezi Kris la. Grenn mizik sa, fò m di w, e pa mwen menm ki te konpoze l, se Sentespri Bondye ki te enspire nan mwen menm ki fè m te prepare mizik sa. Kòman? Se jan ke nou wè n ap gade m nan, mwen pèdi yon zye, zye dwat mwen, e kote m t ap travay, epi m gen yon klou k tonbe nan zye sa, zye a pete, e aprè zye a fin pete, m al lopital, yo fè m operasyon touswit. E pandan ke yo vin fè m operasyon, ke Bondye li menm, li vin pa voye zanj li vin pale ansanm avèk mwen. Pandan zanj la ap pale avèk mwen, li di m l ap ban m yon grenn kantik pou m chante dans le monde, nan le monde entier. E se sa k fè, menm moman an, te ban m grenn mizik sa a ki titre Prepare w pou retou Jezi Kris la. Se sa k fè w ap wè sou chanèl la, e gen plis moun ki abòne l, w ap jwenn anpil moun e renmen mizik la, yo felis paske Sentespri Bondye avèk nou. Ok maestro MJ, donk kisa ki te enspire w kreye yon chanèl YouTube? Bon, mwen te kreye chanèl YouTube mwen se pou te kapab fè plis moun wè m, plis fanatik, plis moun kapab wè pwodui ke m ap degaje a pou yo enterese de li menm. E pandan w di sa, aprè ke m te fin kreye chanèl sa, m ap gade kòman anpil lòt gran atis te vin wè grenn mizik la, w ap wè yo pase l tout sou radyo, radyo Shalom, radyo Télé de Dieu, yo pase l sou yo, paske yo wè grenn mizik la gen pwovizyon ladan l, gen anpil pwovizyon pou moun ki pa prepare pou retou Jezi Kris la. Ok maestro MJ, depi kilè ke ou te dekouvri talan sa lakay ou? Bon, talan an m dekouvri li pandan ke mwen te dans le monde e premyè m te soti yon kanaval e a Pòtoprens e ki te titre e Pap Padap. E grenn mizik sa potko menm gen Pap Padap nan peyi Dayiti e nou te titre grenn mizik sa ki te Pap Padap yon kanaval. E aprè m fin sòti kanaval sa ansanm avèk maestro Fedner, e nou sòti grenn kanaval sa, fò m di w e te krake nan Pòtoprens, andeyò kou nan vil la, anpil moun te renmen kanaval la. Aprè sa, Bondye li menm li pral touche m, li pral vin fè m kite kanaval pou m antre nan mond evanjelik la, pou m ap bay Bondye glwa ke lonè l merite. Ok Salmis Gardini Dorelien, donk mwen pap bliye mizik la non, donk mwen ta renmen w entèprete youn nan mizik ou yo pou fanatik yo. Ok, titre te Prepare, prepare, prepare pou retou Jezi Kris la. Prepare, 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 manm legliz yo prepare, prepare pou retou Jezi Kris la. Sonje lè ou pa prale tande pou retou Jezi. Ay, sou san kapon ay ou pa prale tande pou retou Jezi Kris la. Ok, donk se a felisite. Maestro MJ, si w ta gen 2 kesyon pou poze m sou plato an la, kisa l t ap ye? E premye kesyon m ap poze w, e paske mwen w ap gade m anpil, mwen w ap gade tout fòm tèt mwen, E bon, m pa konn si se tonbe w tonbe damou pou mwen, yon sèl kou l ap pale a. Men mwen pale, menm gade w pa ka gade m nan zye. E premye kesyon m t ap poze w, poutèt kisa menm? Donk, se pa rapò avèk jan m t ap di talè a, m toujou ap tande vwa dèyè telefòn, vwa dèyè telefòn, donk fas a fas la, donk mwen di fò m gade vwa sa m te konn ap tande a, m di fò m gade vwa sa m te konn ap tande dèyè telefòn nan kounye a la, fò m byen gade kiyès ki vwa sa ke m te konn ap tande dèyè telefòn nan. Ah ok ok, anben jodi a nou bèl e byen prezan ansanm e ou wè pi bo gason ki nan le mond antye a, menm oditè oditris nou yo pral swiv, y ap gade, y ap wè yon bon ti bagay, bon ti gason hein, ki gentan bay live la, yo pral, m konnen, menm jan yo konn fè l, yo pral anba live la, yo pral ban m anpil love, yo pral pale de sa, men se nou menm Salmis Gardini, bon ti gason ke ou renmen anpil la. E dezyèm kesyon nou t ap renmen poze w, kesyon li ye, èske ou gen Jezi an premye pozisyon nan lavi w deja? Pou m reponn ak kesyon w lan, Maestro MJ, wi. Donk, byen ke nan moman la mwen pa ale legliz pou m di w, men mwen te gentan asepte Kris deja, sa m kwè sa gen desanm sa la sot ban nou 8 lane. Donk, mwen konte reprann plas mwen pa trè lontan tou. Vrè, bèl bagay, nou vrèman kontan sa. Yon bèl moun tankou w, si ou antre legliz gade Bondye ap vin fè w mwah! Ok maestro MJ, donk nou konnen m toujou renmen poze ti devinèt mwen guys. Donk devinèt mwen pou ou jodi an, li di konsa ke ou tande m men w pa ka wè m. E li pa lòt bagay pase e m renmen tou pase m sonje lòske nou te pa dèyè mikwo nan telefòn ke nou t ap pale e ou te vrèman poze m yon kesyon tou m te ap tann kilè pou vin avèk kesyon an men jodi a Bondye fè ou vin avè l. Li pa lòt anyen se lonbraj ou. Ou tande m men w pa ka wè m maestro MJ. An m tande w m pa ka wè se vokal ou. Ok, ok maestro MJ. Donk se a felisite. Ki konsèy ou t ap pote pou tout moun k ap gade nou sou plato a? Bon, tout zanmi, oditè, oditris nou k ap gade nou e k ap tande nou tou, nou di w kenbe la, pa lage, paske se nan Jezi w jwenn tout bèl bagay. Paske nan Jezi w ap gade tout bèl bagay, w ap pran plezi w. E n ap di w pa gen lòt bagay ankò. Se asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, apre sa tout lòt yo va vini kòm degi. Ok maestro MJ. Donk, ou gen 30 segond pou salye tout moun ou ta renmen salye sou plato a. Bon, nou salye an premyèman PDG nou ki ap fè yon gran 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 travay nan mond lan e nou epi tou nou salye w tou animatris nou k ap fè yon sipèb travay, one love mon ami e nou di w kenbe la e nou salye e Almeson e k ap tande nou kote l ye a e nou salye tout staff ki chante ansanm avèk salmis Gardini Dorelien epi nou gon òm de Dye nou renmen anpil ki se Delly Benson avèk evanjelis Jorèl mezanmi mesye sa yo se kè m yo ye ke nou gen yo ke m renmen yo anpil nan mond evanjelik la k ap fè yon bèl travay e sa k fè yo ban m plis fòs tou pou m avanse vè lavan. Ok maestro MJ, donk nou te kontan resevwa w nan emisyon Ann chèche dekouvri talan tout jèn yo se yon plezi e nap di avèk tout fanatik Fafa production 353 ale an foul sou chanèl Salmis Gardini Dorelien an pou n al ba li love la pou nou Donk li gen bèl mizik sou chanèl lan, nou ka wè nan kòmansman emisyon an nou tap tande bèl mizik sa e m te santi m beni tou nan mizik lan. Donk nap di avèk tout fanatik yo pase an foul al bay love la pou nou silvouplè. Donk se la nou mete fen avèk emisyon nou pou jodi an, nap rewè ankò pou yon pwochèn emisyon. Babay! Bye! Mwah!